Jimmy mouri, lè m pale, bon, kisa k rive? Yo pa vin pou kraze m plis? Mwen m te plis ta renmen ke li fè yon retrè. M reve li avan yè swa, epi nan demen lè m, wi, m wè li menm avèk ti pitit lan ki vini, m kwaze yo, epi m wè m ap ba l fòs, m ap di l fòk li gen kouraj pou l viv pou timoun yo. M di pa kite, pa okipe moun, viv. M di depi w pa erez, timoun yo p ap erez non madam. Epi m wè m ap ede l, m di depi w, paske se sa m wè m ap viv. Epi demen, pandan m monte yè maten, epi m wè tout moun se yon sèl bagay, m wè tout live k ap fèt, se madam Mika, madam Mika, m di way, qu'est-ce qui se passe? Se lè sa y ap di m men l nan goumen avèk lafanmi tout, m di what? M di, m ka konprann, lè w ap gade madam Mika, ou wè se yon moun ki trè malerez. Mais qu'est-ce qu'elle fait pour être comme ça? Anpil, se yon moun ki poko ka fè dèy la, non? Lynn, moi j'ai tout fait pour être bien pour mes enfants. Tout fait. E ou kwè yo pale w mal tou, men jan ou gentan di a, Madan Jimmy kounye a w viv pou tèt ou, ou viv pou pitit ou, ou m'en fou de moun k ap gade w. Se yo ki vivan. Mwen ki sa m di, m di m ta renmen madam sa, m di si m pale avèk madam sa m pa konnen. Men se si e sèten. L ap jwenn li. Ke m ta pran pitit mwen yo, m pati lwen avè yo. Se pa les moyens qui manquent. Lynn, ou wè m di yon moun jodi an la, ou wè si demen maten m dwe kite Québec pour être bien avec mes enfants, je pars, je laisse mon père, je laisse mes frères. M ap pati trè lwen pou m byen. Paske se yo ki konte pou mwen. Tande wi, pran nòt. Se sa ki dwe, mwen se sa mwen dwe. Paske imajine w, si elle est bien vraiment à sa tête, si l byen nan tèt li vrèman, li pa vrèman gen yon pwoblèm sikolojik, fò madan Mikaben pati lwen de ni fanmi Pierre ni fanmi Jacques. Twòp pale nan tèt li sèjousi. Twòp pale, twòp bagay. Li dwe rantre nan tèt li, si mari m pa t genyen, fò m te viv parèy a timoun yo. Bondye pa janm pay pèn san sekou. Wow. Men lè w goumen twòp pou yon bagay, ou konn pèdi l. Li pap pi efikas non si madam sa tonbe malad timoun yo tou piti la se li kap pran swen yo li pap pi byen ke sa non. Wap pale wi, wap di anpil gwo bagay wi. Ma chérie matant granmè granpè pa k okipe timoun non se manman wi ki okipe pitit. Gon lit ki twòp pou ou. Voilà! Se manman, se papa ki okipe pitit. Kounye a papa pa la pou manman pa la. Lè m ap gade tèt mwen m di konsa pou papa pa la pou manman pa la. Defen an t ap fache avè m pou l ta konnen ke m ta mete m mete m byen mal. Pandansetan pitit li a pral pase mizè ayè. Pa gen timoun ki janm byen anndan lakay ou non. Granparan la, it's ok. L ap bay love, men jamè kòm twa. Se ou menm, se ou menm ak papa jodi a se vre. Jamè kòm manman. On matant ka la, l ap gade l pou premye jou, 2 jou, 3 jou a. Yn semèn menm sa ka rive. Men ou wè nan 2, 3 semèn. Timoun sa fòk li ta toujou kòm sa. Fò l ta mache sou konsa, konsa, konsa pou l ap mache. Paske wè lajounen ke ça marche pas avec la personne, oubyen ma personne a mal dormi, wè moun nan byen. L ap, ou konn sa k pral pase? L pral di, oh, men papa w te, manman w te fout la, l te sesi, papa w te. An nou pran egzanp nou menm manman, lè n ap joure timoun yo. Ras papa w, premye sa nou di l. Premye bagay. Poukisa nou di l ras papa l? E kwè paske nou wè yon bagay li fè ke papa l konn fè. Ki fè nou di l. Enben yo konn ki jouman yo pral sèvi pou yo bay ti pitit sa. Pandan ke yo pa la, y ap ba l tout lanmou ki ka genyen 2, 3 mwa, menm 1 an menm. Men fòk timoun sa ta toujou, tankou jan m di w la, mache sou 13 li pa 14 li, pou l pa janm deranje. Pou l fè tout sa yo ta di l fè. Pou l ta dwe otòp otòp. Paske gen de moman moun nan ap rive, li p ap santi l alèz. Li p ap santi l byen. Ou wè pandan pitit ou a, ou mèt tande w ap ba l de sabò, men w ap leve men w byen lejè pou w ba l de sabò a. Byen lejè. W ap fè l santi ke w ba l de tap lan pou l ka santi l, men ou p ap bay li, ou p ap ba li l pou l di konsa, mezanmi manman m rayi m. Se mwen menm se sèl. Mesaj pa w, Mesaj pa m se plis ta konsidere tèt li kòm se fè, se fè gen yon trajedi ki se konsa l t ap li t ap viv kòm li gentan gran, panse avèk timoun sa yo ki piti zuizuit lan la a, paske gen ti piti a la, Leila, m pa konnen non l. Leya. Leya, Leya, whatever. Maya. Maya, ok. M swiv yo, m renmen yo amò. M renmen, m ap gade, dènyèman m ap gade dam nan, m tèlman se yon moun m apresye, m renmen moun ki twò, ki rezève enpe. M ap gade dam nan, m wè l k ap chante, Rutshelle, epi toudenkou m wè l ap kriye m vè tonnè. Wi, li toujou ap kriye. M di poukisa w toujou ap kriye, mete brenn nan kò w, mete fanm nan fanm ou. Son dèy li poko ka fè. C'est difficile, c'est très dur. Lili, tu penses-tu que c'est facile pour moi? Bon mwen menm wè m di w, depi l ap kriye m kriye tou, m te fè kòmantè a, m son moun ki pa ka wè moun k ap kriye, m son moun ki konsa, lè m t ap pale a Joane, m ap tande voice ou yo, m pete kriye, m ap kriye tankou kòmsi se te mwen menm, yo repwoche m de sa, yo di m mwen kriye twòp. Paske menm mwen menm, m ap kriye, m ap pale avèk Joane, m pa janm ka pale, mande Joane, Joane ap pale avè m tout 4 è di maten, je m pa janm fèmen. Ayisyen di m se, Ayisyen di m se manti m pat gen moun ki te pwòch ou. Ayisyen pale anpil wi madan Jimmy. Se pat grav, se pou sa k fè m di w menm lè m sòti Sendomeng, m antre Kanada, lè m kouche, wi TikTok la w mèt tande l move, l move, se pou moun ki pa byen pran l wi, l move. Si w konn sa w vin chèche ladann cheri, w pap wè l move non, pran sa w bezwen epi al fè wout ou. Bon m kòmanse renmen l, yè m te sou li, jodi a m sou li. Bon, Cheri. Paske mwen renmen lè moun yo ap pale ansanm avè m nan. Mwen, li m'a aidé. TikTok ede m anpil. Yeah. Ti panse ke l pral kraze m, no, okontrè. Mwen konstwi avèk tout sa m tande k ap di, epi m ap di, mesye, wè le mond. Mwen konstwi avèk tout jan. Ou tande moun ap rakonte istwa de ou menm, w ap mande èske se de ou menm y ap pale. Se de mwen menm y ap pale. Egzakteman. Sa fè kòm, m fè waw. Wi. Sa m ap fè tande moun ap rakonte istwa de mwen menm. M rete m ap tande yo di, yo di l pa t la, li t al dòmi nan tèl otèl avèk tèl moun, mari l pa dòmi ansanm avè l ankò. M rete m ap tande m di, ou kwè se de mwen menm moun sa ap pale. Kòmsi moun ki konnen w plis pase w. Yeah. Wi. Se vre. Mwen menm. TikTok la la pou l ede. TikTok la, li ede. Tankou m di w, yon moun ou pral wè TikTok pa ede, si w te vin chèche yon bagay. Kite m salye manman David ansanm avèk Dani ki anba live la. Se moun pa m, Mac Distribution. M salye yo tout. The Wisdom ki anba live la, nou salye tout. Yo kontan wè w. Yo, m gen lenpresyon yo t ap tann ou. Yo t ap tann ou. Oh wi, se sa m remake wi. Wi, m wè moun yo vini. Moun yo vini avèk fòs wi. Epi se kouche m kouche, m fin dòmi epi m leve. Paske m te travay jodi an, m te Montréal, epi m monte yè. Epi. Men pwoblèm al Québec fò m wè w, mwen menm mwen renmen rankontre moun mwen yo. Mwen sa va fè plezi. M te sou la avèk repriz wi. M te sou la plizyè repriz men kote m pase yo, sanble ou pa pase la, m son moun ki tèlman un ti peu timid, la timidité c'est pas vrai, c'est vraiment. Se vre? Jan m konnen w ap byen pase nan live sa epi w timid? Jan w ye. Si w wè m nan lari w ap sezi. Waw! Ki vle di, men se sa, m ta renmen, m ta renmen madam nan fè retrè. Mwen m t ap pran, ou wè menm lè l te avèk 0 dola, ki pa le ka, m t ap pati lwen. Laissez tout derrière moi et commencer une nouvelle vie. Ça va être difficile, men se, si w wè si l pa fè sa, si l kontinye ap pouswiv, paske sa, m pa konn sa moun, m pa bezwen konnen sa moun ap fè. Ou konprann? M pa bezwen konnen sa moun ap fè, a sa moun pa fè, men fò l kòmanse panse avèk timoun yo la. Paske pa gen anyen k ap. Paske lit la vin twòp. Paske gon dèy ou poko fè epi gon konba ou antre ladann, litij la, pou ou menm ou wè l twòp. Men gen moun, gen moun ki fò. Gen moun ki di l ap batay, l ap kriye, l ap. Non, sa vo pa lapèn, se sa gen moun ki pa konprann. Maten an m pase sou yon live, m ap tande Uncle Kendji k ap pale. Li di, mais quand tu vois ces mondes-là qui parlent, tu dis, est-ce qu'ils ont vraiment une idée de quoi ils parlent? Lynn, la vie est trop, est très courte. Kiyès ki t ap pale a, Uncle Kenji? Uncle Kenji. Oh, se madan marye, li konn sa l ap fè, li konn sesi. Eh. Mwen m pa wè, m pa wè, m pa wè sa l konn sa l ap fè. Men m toujou di sa, eskize moun yo pa renmen lè m di sa, ou pa ka selibatè pou w ap preche w madan marye. Ou pa ka Uncle Kenji ke m pa gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl li, pou w ap pale sa yon madan marye ap viv. Uncle Kenji p ap janm yon madan marye, li p ap janm, amwen ke li te genyen potansyalite pou li. Uncle Kenji kapab eksplike nou kòman masisi viv, kòman yon gay viv. M ap konprann sa. Men yon bagay ou p ap ka pale de li, ou pa ladan l, ou pa viv li, ou pa gen konpetans, ou pa gen eksperyans pou li. Moun k ap di, moun k ap di li renmen lajan yo, m pa konn vi dam nan, ok. Li ka toujou renmen lajan, sa se vi prive l. Pa gen moun ki pa renmen lajan. Exactement. Mwen ke si w wè m di w m kite m monte pou m vin pou m vin travay se paske mwen renmen lajan. Of course. Se paske fòk mwen travay. Avec quoi que je dois survivre? Se si m pa gen lajan, kòman m ap fè survivre? Par contre, mwen tankou sa m te ka di w, mwen m pa p antre twòp nan zafè vi prive madam nan. Men, jan bagay yo prale la, se mye de ramase se klike, se klake epi avèk sa k gen nan men l lan pati pran timoun nan. L ap viv. Li dwe rantre nan tèt li. Si Mikaben pa t gen anyen, li te gentan gen 2 timoun yo, fòk li te gen plis. Paske elle est très malheureuse, je sais pas, m pa konnen non Senyè, m pa konnen non Bondye si se sanblan oubyen si se, men elle est pas bien. Non, nou kapab pran sa. Sa se vrai. Lè madanm sa marye lap gade pitit sa kout sa bèl ti pitit, byen jèn. Men wap gade madanm Mika aujourd'hui, se 2 pèsòn diferan. Ou wè se kòmsi se yon gran sè avèk yon ti sè ki te la avan. Talè wi madan Jimmy. Uncle Kenji te byen pale. Mezanmi mwen pa pale de byen pale ou pa. Mwen di gen seri de bagay si byen pale se bon. Men gen seri de bagay se de bagay se eksperyans avèk konpetans. Tankou pale de madan marye, premyèman fòk petèt ou te aprann sa ou di mwens ou son madan marye pou pale de madan marye. Fòk nou aprann met bagay yo nan sa yo ye a. Non men sa ki fè nou di. Li gen dwa fon kout pik li tonbe ladann li byen di, nou di li te byen pale, nou pa pale de sa. Men mwen di nou, ou pa bezwen pale de yon relasyon gason a gason, pa gen yon moun ki mye plase ke si m bezwen konn sa, m ap mande Uncle Kenji. Men si m bezwen di yon relasyon fanm a gason ki marye, mwen menm mwen pa bezwen tande Uncle Kenji sou sijè sa, si l byen pale mèsi. Mwen menm e konsa m ye. Yon moun pa ka fache pou kòmsi rezon pa m se konsa li ye. Paske li pa viv li e l pa gen konpetans pou li. Epi mwen siyen dèyè l, rantre pou kòlèt mwen, sa m di a se sa. Sa w di a di mèt. Uncle Kenji pral fin avè w, li pral bagay, li pral di betiz kòm dabitid li toujou di betiz. I don't give a damn, paske se betiz li toujou di, li mèt kòmanse pale, m pap janm reponn li, li pa ranm. Mwen, nou nan menm lekòl, nou pa nan menm klas. W ap wè Madan Jimmy Danger mande m pou l monte nan live la, m ap monte l. Li pa t ap janm vin nan live mwen, mwen p ap aksepte l nan live mwen. Mwen toujou di nou sa, chak moun gen ran yo, chak moun gen liy yo. Nou menm nou gen dwa anba tout live. Nou konn tout sa moun ap di, nou p ap wè m tout kote. E pa tout moun k ap monte nan live mwen. Sa m di a peryòd. Lè m bezwen konn sa masisi ap regle, m al kote l, m ap mande l, l ap bay, e m poko bezwen konn sa yo, bagay konsa yo pa gade m. M fini. Se sa, se tankou m pa di m pa di mesye a pale, se jis ke pou m di w ke se pale se youn, men sa moun nan ap viv la se de. Paske lè n ap, lè gen yon moun k ap ba w konsèy, lè w wè yon bagay make danje, pa gen afè kounye a la gen dwa, gen dwa la. Se yon afè kounye a kòman pou n fè retire tèt nou la. Tout moun m wè k ap fè live, m wè live, m tande live, yo pa voye yon konsèy bay dam nan pito pou yo di l fè retrè, pran timoun yo, pati lwen, l ap jwenn yon lòt vi ayè, sa se sur et certain. Toujou gen kontak nan telefòn fanmi yo, sa yo ka vin wè yo ka vin wè l, men fòk li rete trè lwen. Sinon elle va continuer à être malheureuse epi l ap vyeyi, le temps va passer, le, jan m di tan ap pase sou li, e li p ap byen, timoun yo p ap byen. Timoun yo p ap grandi jan pou yo ta grandi vrèman. Non men l fè sa byen wi, timoun yo vrèman eveye wi pou le moman. Yo trè, non m ap pale w ke depi l pa erez, timoun yo p ap erez. Wi n ap goumen chak jou mwen menm m ap goumen avèk pa m nan la lè l di manman pa pale m mal wi. M antre nan tèt li, j'ai dit, tu as ta maman, tu as grand-papa, tu as tonton gauche, tu as tonton. M kòmanse ap rakonte l tout tonton ke l genyen yo. Pi m ap rakonte l ke ou gen frè w, sa kalme l enpe. Men l pa ka chak jou. Ou konprann? Li toujou fè yon fason ke pou l erez. Toujou fè yon fason pou l erez pou l pa panse. 25 desanm, nou tout ap, tout moun ap fete avèk ti rad nou sou nou, ti bagay, ti bagay, e, kòman yo rele ti bagay sa yo ankò, ti pijama Nowèl nou. Toudenkou li vin sou mwen, l ap kriye, manman. J'ai dit, qu'est-ce qu'il y a, Lou? Li di, papa, maman. J'ai dit, je sais. J'ai dit, Se jou papa w? Bonjou, bonjou, papa. Mwen di konsa ke, mwen di, moi aussi, maman. Mais tu as maman, maman est là. J'ai dit, regarde le Kayalò. J'ai dit, tu as tonton Chably, tu as tonton Clergé. Se kòm m eseye, se tou le jou. Ya, w ap chanje ide li. Toujou chanje ide a. M di, regarde, m fèt, il y a la bouffe, regarde, il y a des jouets en dessous le sapin. Puis tout d'un coup, bon, c'est parti. Men imajine w, si lè l vin mande m pou li epi m kòmanse mete m yon ti jan. Kounya nou toulède pral pi, m p ap menm ka ede l. Se nan sans ki fè m di w ke si madam nan vrèman malerez a yon pwen ke pa sa paran ap rele di, pa sa paran ap pa di, je te jure, il sera jamais bien. Paske yo toujou di otomatikman w monte sou rezo sosyo pou w ap rakonte vi prive ki sot anndan kay la. Se paske sa kòmanse a depase. Nou ka toujou pran yon istwa. N ap pale la, nou pran yon istwa. Ou pa mande m kòman sa se pase. M ka rakonte w de A a Z kòman sa se pase. Paske la se fini. Men je te raconterai jamais comment que nou. Tu comprends ce que je veux dire? Paske ya, gen bagay ki rive. Se gen bagay ki rive. Mwen, premyèman, madanm Mikaben pa t dwe monte live pou l vin esplike sa manman, sa bèlmè, whatever te di l. Dèfwa, ou konnen, se pa eksplike ou vin eksplike non. Sa rive m tout tan. Kote m ap fè live, m di m pa pral pale de yon bagay. Epi tansyon an vin monte, ou vin genyen de moun k ap fè de kòmantè, epi vin gon lese ale, epi se gade w gade w wè bagay la ale, blogè yo p ap manke w. Paske m panse pandan 2 zan, m pa kwè se kounye a l ta vin fè, ou konprann, kòmsi pou l ta fè sa. M panse se yon bagay li te gen dwa gen entansyon fè, men se pa moman sa l t ap fè l. Se pan, m tande se a yon zanmi l l ap pale, e ke l ap eksplike, epi kounye a la bagay la vin monte. Ou konnen, lè yo ap takinen, tankou jan yo la, tankou yo di m uncle pral blende m, m ap chèche kòmsi atansyon. Paske si w pa konn sa w ye, menm yo menm nan ankò, y ap pral rale w. Se pèp la, yo renmen zen, ti dife volan. M panse se petèt konsa, paske se yon moun mwen wè ki trè trè edike. M pa wè se yon moun ki t ap vin monte rezo, vin fè tole kòmsi jan lòt moun yo abitye fè a. Men m panse se petèt. M pa ba w manti, mwen, m pa ba w manti, mwen rantre kay m ap kraze labou. Non, ou te jere sa byen. Ou te jere sa byen. Moun yo chèche ti foto yo mete, yo. Se sa k fè w wè, lè tout moun ap rele anmwey, m gen foto, m gen videyo, mwen de tèt fè. M pa dwe moun, m pa nan va moun, sa m te fè a, m fin fè l epi m di salut bonswa. Se te mwen, m pa di tout moun te nan pwoblèm, tout moun te ka gen pwoblèm pou yon ti tan. Mwen, pwoblèm pa m nan, jiska la fin de la vie de ma fille, jiskaske l ap grandi, l ap grandi san son papa. Ki vle di mwen menm, pwoblèm sa l ap toujou la, ki mwen menm mwen jere l jan ke m ka jere l, epi le rès, je m'en fous. Epi m pa t ba w sa non, m sezi paske ou konnen ou pa t janm parèt sou rezo a, nou pa t janm konnen w, m pa t panse w t ap jere lanmò a jan w jere l la. E ke tout moun panse yo ta pral gen videyo, yo ta pral gen foto, oh blogè ta pral viv.